M pa konn machin sa depi kèk mwa. Kilè chèf la pa konn sa? Sa bal. Ou pa konsyan ke w ap bay Biwo dè zafè kriminèl yon tit? Non, mwen remèt tout repons mwen. Hein? Bon, sa w ka di de Sébastien menm? Sa k pase l la? Wi. Harry Robert Jacques Bretou. Bon, men kesyon an. Kote kle wou Jack Hilux nwa a? Ki se machin ou an? Kote l? Ok, m te fè yo retire l pou mwen depi zòn janvye, fevriye. Dèyè machin paske lè m ap vann machin nan, m pa t vle vann, m pa t vle vann li avèk kle wou avèk jack la. Ok, sa vle di kle wou a pi chè ke machin nan? Non, m jis fè retire l. Mè poukisa w fè retire l? Ti bagay sa ou m wè a mwen menm. On kle wou se yon bagay k ap vann 3, 400 dola. On ti bagay kòman nou rele a menm konsa wi. Kòman w fè kòmsi kle machin nan, kle wou a, ou retire l nan machin nan? Sa vle di kle wou a vann pi chè ke machin nan? E ki kle wou? Se kle wou t pi raz la yo li ye, kle wou sa a tout jack la. Wi. Dènye zò kap ba ou bèl kle wou sa yo. Poukisa ou fè retire l? Paske jack la avèk kle wou a, yo pi, m te pran, m te pran de fè retire pou mwen, paske yo pi bon ke jack, ke jack kote ke wap vire a. Sa li menm ou jis peze sou epi presyon monte. Se pou sa w te retire l? Wi. Ok. Pa gen pwoblèm. Harry Robert Jacques Bretou. Prezan. DCPJ te fè yon desandèlye lakay ou kote ke yo t al pèkizisyone lakay ou. Sa vle di an bon kreyòl yo t al fouye lakay ou, y al chèche fouye zo nan kalalou. Akonpanye de jij de pè. Nan moman DCPJ ap fouye lakay ou a, yo jwenn kle wou Hilux sa nan yon ti pòch anba kanape w. Lè nou rale l nou ouvri l, lè nou gade, nou jwenn san ladan l. Egzakteman. Kòman w ka eksplike nou reyaksyon sa a? San ke nou vin nou jwenn nan pochèt la, nou jwenn pochèt la plen san ladan l. E san sa yo aprè analiz nou ki revele se san imen yo ye. La menm pèsòn. Non, sa se fo. Ok. Sa se fo. De kèl pèsòn? Bon. Non, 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 de kèl pèsòn? Nou pa konnen. Non, nou pa konnen. Non, nou pa konnen. Ann ale. Ou pa ka di sa se fo. Tande, tande. Nou moutre w foto. Nou moutre w foto kote ke n t al fouye lakay ou. Nou moutre w foto kote ke n ap pran l anba kanape a. E kle ou a, ou rekonèt se kle ou machin nan li ye. Pandan ke yo gen 1 milyon Nou jwenn li avèk san ladan l. Instagram. Ah, m kwè se te youn nan chofè yo, se te, m kwè se te Anky ki te fè retire l pou mwen. Ou te fè retire l nan machin nan pou ou? Wi. Men gen lòt moun moun chache toujou. Anky toujou nan machin nan li menm? Anky, ekout, se yon machin ke m ap vann, frè. Anky toujou nan machin nan? Li poko reponn mwen kesyon san, kòman san, kòman san? Pale san, pale san. San, pale m de san, san nou jwenn nan pochèt la. Lè n al fouye lakay nou jwenn. Pèsòn. Ok. E san yo menm nou jwenn dèyè machin nan? Li ka fè kon pwodui bagay, men li pa san li. An pa pwodui? E te ka pwodui bagay? E analiz yo menm ki, e teknoloji a ki revele ke, analiz yo ki revele ke se san, se san, se san moun yo menm. Sa k pase? Li pa pwodui? Pis pwodui a ekate l, nou gentan ekate l deja. Ekout, mwen menm, sèl garanti m ka bay, se ke nèg mwen yo onèt, chofè m yo, Laurent avèk Anky, yo pa nan bagay konsa. Bon, si yo onèt, ou dakò men ou malonèt. Sa w di? Si yo onèt, ou dakò ke yo malonèt ou menm? Non, se tout moun, tout moun ka fè yo onèt e mwen, mwen Sèl ou menm. Onèt. Sèl ou menm ki pa onèt, wi. Chèf, w ap pale a, ou pa onèt la. Sèl ou pa onèt, wi. Eskize m di sa, ou pa onèt la. M ap pale a la. Eskize, bonè la fon krim odye konsa, Bretou. Poukisa w fè l? On krim konsa. Ok, ban m di w on bagay. Gen enfimyè nan BPST a. Gen medsen ladan l. W ap di yon pwodui. Yo ka di w san li ye. Yo pa ka detèmine ki pwodui li ye, yo pa ka detèmine klèman ke se san li ye, w ap di s on pwodui, s on lòt bagay. E menm pwodui sa a ki genlè sal tou se ki misye a tou. Bon, se yon nèg la, m pa konnen si li prizon avi w ap pran, nan konbyen tan ankò w ap gen pou libere. Se yon moun fò ta priye pou ou, paske w pa gen chans menm. Mezanmi, menm anndan yo ka di w al kase yon kay tou, w al pete. Paske imajine w pandan w nan gadavi a la, a ka rive yon kay kase Petyonvil la, yo di w kase. E telefòn sonnen tounen anwo a, pòdyab. Ou fon kidnapin. Ou te bat granmoun Robert. Nan ti chanm genyen. Fè li wap fèl sa. Ou konn al legliz? Kèt. Ou te fon moun an abi, ou te ba, ou te jwe yon granmoun. Sa w ka di m de Sébastien? On gwo nèg li ye? Misye wo, misye. Ki wotè l konsa? Misye, li pa si wo ke sa. Li pa si wo ke sa. Li bèl ti gason. Kite m bezwen antre nou ba la. M pa ka konnen si bèl ti gason, paske m pa gad gason. Robert. Ou chwazi pou tèt ou bay lapolis. Aprè konbyen tan ou te aprann lapolis mete avi de rechèch dèyè w? Aprè konbyen tan ou vin rann ou bay lapolis? Ok. Sa vin rive nan jedi, mèkredi, mèkredi lè m te nan biwo, m te vin aprann ke. Tande, tande, tande byen bon mwen konbyen jou ou tande avi de rechèch, aprè konbyen jou ou fè pou ou vin pot tèt ou ale vin jwenn e lapolis anwo? Si se 10 jou, 4 jou, 9 jou, 3 jou, mwen. Pase y al chache w pa jwenn ou. Ki kote? Mwen al deyò wi. Ki kote ankò? Oh, ou pa konnen nou t al deyò? Ou pa okouran? Non, m okouran sèlman ke se te vin nan biwo m epi yo pase mwen t al deyò. Ah, nan biwo a pou kiyès ou t ale? Nan biwo a, se nan aprèmidi, yo di m ke se li te vin kote m. Men pou kiyès? Pou kiyès ou t ale? Harry Robert Jacques Breton. Talè, talè, talè. Konbyen, sa w di la wi? Aprè konbyen jou, aprè avi de rechèch la mete soti deyò la, ou rann tèt ou? Aprè konbyen jou? Avi de rechèch la? Aprè avi a. Konbyen, aprè konbyen jou ou rann tèt ou? M pa twò gad, m pa twò gade bagay sou YouTube. Se yon moun ki di m sa ke Robert, gon avi de rechèch ki lanche kont ou menm. Aprè sa mwen m kontakte avoka m. Sa gen, se te nan aprè midi nèt, nan aprè midi nèt nan vandredi, nan vandredi aprè midi, ok, piske samdi dimanch se wikenn, lendi m fè avoka fè swivi, epi mwen m vle klarifikasyon, m vle fini a sa, mwen m deside pote tèt mwen menm ba lapolis. Nan Tomasen, paske. Mardi oubyen, ki se sa ou di m nan lendi? Nan mardi. Nan mardi, 3 jou apre krim nan, ou pot tèt ou? Apre avi de rechèch la? Jan w ap esplike la, se sa w vle di? Non, non, m vin aprann sa vandredi. M vin bay tèt mwen nan lapolis le mèkredi. Mèsi, papa. Oubyen, èske ou vle nou konte pou ou apati de avi a sòti a, a dat ou bay tèt la, ou bay tèt ou a, konbyen jou sa fè? Si w pa konte pou mwen. Paske se pa mwen ki te pa vin jwenn mwen. Ok, poukisa yo te ale dèyè w? Ou okouran lapolis al kote w, t al chèche w, ou jete w, ou pa vin jwenn lapolis le menm jou oubyen nan demen? Kèlkeswa somasyon, kèlkeswa sa w ap antreprann, ou wè sa w toujou gen avoka pou fè. Li di yon bagay la, li pa vin dirèkteman. Ou wè sa ou toujou gen avoka pou fè swivi pou ou. On chèf dantrepriz, ou nan biwo, ou gon avi, ou wè avi, Yo voye bagay ba ou, ou pa fè pa vini paske ou pa t konn. M pa vle wè chak ane desann devan, devan, devan. Non, kòm se pozisyon w menm a machin nan, distans nou, nou te ye, jiskaske chèz, jiskaske pwojektil lan ale, l al pran nan chèz kondiktè a, nan do. Eksplike nou nan ki pozisyon w te kanpe. Èske w te kanpe nan bak machin nan, èske w te kanpe devan? Nan do kondiktè a. E pa t la w te mete l? Enposib. Ebyen la m jwenn li. Non, e pa t la l te mete l. Tout bagay posib nèt wi la. M tire anlè. Lè fèt, m tire anlè. Tire anlè. Anpi katouch a, men ou fin tire anlè, katouch la desann. Li vin pran nan kousen an. Wi, sa rive souvan, sitou lè moun nan fèt. Gwo koze wi. Lè dat fèt li. Non, m pa konnen de bal w ap pale ki nan do syèz pasaje a. Men ou wè l, ou wè l Bretou. Ou wè l, n ale nou fè w verifye l, ou wè l. Ou wè orifis lan ladan l. Ou wè sa m di w lan? E ou di ke se premyè fwa ke ou te wè l. Talè w di m e premye fwa ou wè l. Egzakteman. Men kounya ou di m ke ou t ap tire anlè. Sa vle di pandan w tire anlè, kounya bal la desann. Fè rikochè. Fè rikochè l desann li vin pran nan chèz pasaje a. Ou fò anpil men. Pasaje. Nan syèj kondiktè a. Nan syèj la. Ok men. Pa gen, men m pa sou. E sa m ta di tou. Ou pa t sou. M pa t sou. Ou pa t sou lè a. Te nan fèt. Ou pa t sou. Se, ekout. Ebyen kounya w sou. Chak premye, chak premye, chak premye janvye, ok, 30, 31 bal kòmanse an premye, m toujou kanpe devan lakay la. Robert pran nou pou ti. Robert, nou aprann pou ba sa n ap fè yo wi. Robert, genlè w pran nou pou egare. E pa konsa nou rete n ap fè l non, Robert. Menm jan ou konnen swa w fè syans kontab oubyen sa w fè, kisa w fè nan biznis nou an. Yo mete w la pou w fè l pi byen an, nou menm sa w wè n ap fè a la nou konnen l tou. Si nou ba w maj de manèv pou defann tèt ou oubyen pou pale, sa pa vle di se konnen nou pa konn sa n ap fè a. Dayè nou vin pa pou kò nou ankò, lontan nou t ap travay sou ti bout plim ak ti bout pap, kounye a nou gen lòt ti bagay ofiramezi k ap vini. Teknoloji ap avanse pou nou. Wè, ede m. Sa ka rive, sa k te fèt la e pa fòt ou, e pa sa ta pa ta renmen repete ankò. Men fò w konprann. Madanm mwen di mwen di m ap vini. Men kòman, kòman ofis sa? Spesyalis nou yo gade, yo wè ke se yon orifis ki pwodui a lèd d'une arme à feu. Kòman ou ka eksplike reyaksyon sa? Sa vle di pou kanpe bon machin w ap tire anpi tou, pou vin jwenn yon orifis nan syèj kondiktè a. Ban m di w, mwen menm, m pa kondwi machin sa depi kèk mwa. Kilè chèf la pa konn sa? Ou pa konsyan ke w ap bay Biwo dè zafè kriminèl manti? Non, mwen remèt sou tout repons mwen. Bon sa w ka di de Sébastien menm? Sa k pase l la? Wi. Harry Robert Jacques Bretou. Bon, men kesyon an. Kote kle wou Jack Hilux nwa a? Ki se machin ou an? Kote l? Ok, m te fè yo retire l pou mwen depi zòn janvye fevriye. Dèyè machin an paske lè m ap vann machin nan m pa t vle vann, m pa t vle vann li avèk kle wou avèk jack la. Ok, sa vle di kle wou a pi chè ke machin nan? Non, m jis fè retire l. Men ou jis fè retire l. Se ti bagay sa yo m wè a mwen menm. On kle wou se yon bagay k ap vann 3 400 dola. On ti bagay kòman nou rele a menm konsa wi. Kòman ou fè kòmsi kle machin nan, kle wou a, ou retire l nan machin nan? Sa vle di kle wou a vann pi chè ke machin nan? E ki kle wou? Se kle wou t pi raz la yo li ye, kle wou sa a tout jack la. Wi. E mezon pap ba ou bèl kle wou sa yo. Poukisa ou fè retire l? Paske jack la avèk kle wou a, yo pi, m te pran, m te pran de ti fè retire pou mwen, paske yo pi bon ke jack, ke jack kote ke wap vire a. Sa li menm ou jis peze sou li epi presyon monte. Se pou sa w te retire l? Wi. Ok. Pa gen pwoblèm. Harry Robert Jacques Bretou. Prezan. Dcpj te fè yon desandèlye lakay ou kote ke yo t al pèkizisyone lakay ou. Sa vle di an bon kreyòl yo t al fouye lakay ou, y al chèche fouye zo nan kalalou. Akonpanye de jij de pè. Nan moman dcpj ap fouye lakay ou a, yo jwenn kle wou Hilux sa nan yon ti pòch anba kanape w. Lè nou rale l nou ouvri l, lè nou gade, nou jwenn san ladan l. Egzakteman. Kòman w ka eksplike nou reyaksyon sa a? San ke nou vini nou jwenn nan pochèt la, nou jwenn pochèt la plen san ladan l. E san sa yo aprè analiz nou ki revele se san imen yo ye. La menm pèsòn. Non, sa se fo. Ok. Sa se fo. De ki pèsòn? Bon, non, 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 nou pa konnen. Non, nou pa konnen. Ann ale. Ou pa ka di sa se fo. Tande, tande. Nou moutre w foto. Nou moutre w foto kote ke n t al fouye lakay ou. Nou moutre w foto kote ke n ap pran l anba kanape a. E kle ou a, ou rekonèt se kle ou machin nan li ye. Egzakteman. Enben, vwala. Se mwen ki te fè retire l pou mwen. Nou jwenn li avèk san ladan l. Kiyès ki te fè retire l? Ah, m kwè se te youn nan chofè yo, se te, m kwè se te Anky ki te fè retire l pou mwen. Ou te fè retire l nan machin nan pou ou? Wi. Men gen lòt moun moun chache toujou. Anky toujou nan machin nan li menm? Anky, ekout, se yon machin ke m ap vann. Anky toujou nan machin nan? Li poko reponn mwen kesyon san, kòman san, kòman san. Pale san, pale san. San, pale m de san, san m jwenn nan pochèt la. Lè n al fouye.